Yon Blondedy Ferdinand ki te fè yon live, ki te menm fè yon kout pye sou dosye sa. Li te entwodui dosye François Fednaelle la yon fason ke yon pakèt fanatik pa t arive konprann. Kote l ta pral di: M pa wè poukisa tout vakam sa yo. M pa wè poukisa tout pale anpil sa yo. Hey! Pi devan, li ta pral vire pou l pale a fanatik li yo. Li ta pral di, Hey! Fanatik mwen ki gen foto m sou pwofil nou. Se pa nou menm pou ki pral ekri de kòmantè, pou al denigre moun, pou al joure moun. E tout dosye sa yo, se te aprè ke François Fednaelle te fin kwaze Florence. E gen moun ki ta pral di, Hey! François Fednaelle chwazi kan l, li pran Florence. Paske nou konnen, Florence Blondedy Ferdinand sou entènèt la, moun sa yo se lèt a sitwon. Men, premye deklarasyon ke Blondy te fè lè l ta pral antame dosye sa a nan live li a, lè l ta pral di l pa ka wè, alò l pa imajine oubyen l pa konprann poukisa tout vakam yo, gen moun ki te gentan konprann li nan yon sans. Konprann li se jan yo te akeyi François Fednaelle, akèy la, jan ke l te ye, jan ke yo te ba li flè, ou konprann, red carpet, tout bagay sa yo. M panse se de sa yo ke Blondy Ferdinand egzakteman li t ap pale. Men ou konnen, Blondy Ferdinand se yonn nan moun ki trè trè politisyèn, ou konprann. E gen moun ki estime si Blondy Ferdinand li ta kandida, ok, pou prezidan, gen lè l ta prezidan. Paske li jwe politik li byen, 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 byen. Bon! Dosye a anpil. Li anpil. Li anpil. Nou pral antame. Nou pral bay detay yo. Men byen avan, tande non. Gwo dosye sou François Fednaelle. E aprè dosye sa, n ap atake dosye koze Blondy Ferdinand di ou pral konnen yo tout. Koze Fednaelle di ou pral konnen yo tout. Rete gade videyo a jiska lafen, paske se enpòtan. Si w kòmanse, ou ka fini tou. Hum, ann tande. M ap swiv. Ou tande m ap swiv. Men kilè m vin dezabòne avèk Jenny Queen a tou strong. Jenny Queen te fè sèman nan lè l ta pral nan plaj la. Li te di l pa ta strong. Li te di l pa ta strong. Aprè sa, nan entèvyou bagay l ap pale li di l te a strong depi lontan. La m vin wè Jenny Queen nan manti l ap bay, strong se yon pwoblèm. M padone ni Jenny Queen toujou men Strong m pap janm padone l Strong ki met bagay sa yo la Strong m te menm panse se Gaël ki te ki te mennaj Strong nan lè m te konn ap gade yo lè Jenny Queen te fè sèman l pat a Strong epi aprè sa l vin di l te a Strong se dizak moun ou wè kap bagay pou Jenny Queen yo m santi son kolonn moun ki pa bon tou. M wè yo pa bon. Yo dwe ka fè analiz. M di sa k ap di yo konn fè analiz, yo pa konn fè analiz. Mwen menm, kote m ye nan peyi etranje a, m gen 15 an deyò. Depi m ap viv, m antre Ayiti souvan vrèman. Men m ap swiv tout Ayisyen, ni moun ki pale jodi a demen. E Jenny Queen pa gen matirite. Ou te di w pa a moun lan, fè sèman sou devan, yon pakèt bagay. Epi aprè sa w vin di w te a moun lan, w te dis ou te dat. Men, mari m t ap di m sa lòt jou, li di, M pa renmen gad bagay sa yo men Fedna te fon sèman li di sil koupab se pou Bondye jijel kondanel men Jenny Queen te fè yon sèman sil konnen la strong Fedna di la strong se pou etèn li etire sèl pa se bouch Jenny Queen ki beni Fedna. M di mari m, sa vle di jan sèman sa te fèt la, Fedna pa antò Jenny Queen ki antò. Si w vin tonbe konsa, Fedna menm ap vole, se bi sèman sa. Ke Jenny Queen antò. M dezabòne ak ni Jenny Queen ni Strong. M dezabòne avè yo. Brèf, Fedna wè k nan sitiyasyon sa. Mwen menm m pa yon moun k ap pale, m se yon sèvant de Dye. M leve m di mari m Fedna ap nan difikilte paske m fè revelasyon sou li depi lè Milova et Christie m di mari m leve depi m leve avèk yon revelasyon m toujou esplike l m di gade m reve m wè se Milova avèk Christie ki vole sou Fedna li jete l nan yon kanal dlo Fedna anba men Fedna Gen yon fòs li lite, li soti. Epi m wè Milova ap bat pou l pran grenn je Fedna pou l rache l. Men m wè l pa kapab. M di Fedna pa pou kont li non, e l pa nan maji non, Bondye k avè l. M wè l sòti, m di mari m lan, ni Christie ni Milova yo pral kont Fedna. Sa pa gen yon semèn, Christie vire do l. M di mari m lan pa Milova dèyè, sa vin pase. Mari m lan di ou menm ou gen tèt, kenpòt revelasyon fè, li verite. Tout sa w wè k ap fèt yo la, m di mari m sa. Tout bann moun ki nan sinema ayisyen, sa vle di m vin pa gade youn. M pa fanatik jiskaprezan men Fedna sèlman m gade paske tout moun ayisyen pa moun egal. Yo pa renmen moun avanse. Mwen menm m isit m te nan yon travay. Se ayisyen k fè m fè biznis pa m. Poutèt 50 cents raise yo ban mwen bon zanmi m, li leve kont mwen. Depi lè sa a tou m di a ayisyen pa moun pou gen pwoblèm. W ap fè yon bagay pou kite yo konnen. Ayisyen rayi moun k ap fè pwogrè. Yo rayi moun ki genyen plis pase yo. Yo ta vle pou toujou anba. M wè anpil moun ap pale, y ap di this this that. Afè Hollywood la, m ta renmen l ladan l. Men Hollywood, moun pa ale konsa. On seri de bagay de Hollywood la, bon m p ap pale de sa paske menm lè y ap di sa, moun pa ale Hollywood konsa. Fò w jwe plizyè fim, fò w prezante nan Oscar, fò w al plizyè kote avan pou w antre Hollywood. Bagay Hollywood sa lan m pa konnen. Timoun li yo. Fedna ka de timoun li yo. Di Fedna pou l pran swen de timoun yo. Pou l pa konnen afè Deston. Ou wè Fedna gen viza. Li vin isit mwen menm m al Palm Beach. Sa jodi a la avèk bagay sa yo k ap fèt la, yo ni timoun pou respekte sa. Strong dèyè tout sa k ap fèt yo la. M fè revelasyon sou ni Strong ni Jenny. Tout sa w wè y ap fè a la, tonbe ap tonbe plis. Men mari m la, si l vle, li pa vle pale de bagay ayisyen. M di mari m fè yon revelasyon sou yo. M wè, m dòmi, moun, Bondye di m pou Strong a Jenny Queen monte rezo a pou yo mande padon. Paske se yo ki kloure tèt yo kote yo ye a. Pou yo mande padon, pou yo priye l, pou yo mande l padon. Pou yo mande Fedna padon. Paske Fedna pa antò. Strong antò, Jenny Queen antò. Pou yo mande padon, epi l ap ouvri figi ba yo. Paske se yo k kloure tèt yo. Jenny Queen kloure tèt li avèk sèman l fè a. E Strong ankò kloure tèt li. Moun sa yo antò. Ou mèt wè y ap fè tout sa y ap fè a. Fanatik ki fanatik Fedna yo mèt kenbe avè l. Men yon sèl bagay, Fedna pa ta sipoze al bay Ayisyen an Ayiti entèvyou. Paske gon pakèt bagay ki pare pou li. M fè revelasyon an epi m wè l pa pase, li pa pran non, paske Bondye avè l. Ou konnen lè Ayisyen fè w, ou pa pran li di w se dyab ou se lougawou. Men l pa konnen si gen yon Bondye. Silvouplè. Di Fedna li pa bezwen pale. Menm lion ou wè k te anfas Fedna. Tout tande ap di koup isit koup laba. M abòne a tout moun m pa fanatik. M pa Fedna menm m pa kiyès m pa fanatik. M abòne ak tout moun m ap swiv tout moun. Mari m vin renmen Fedna tou pou jantiyès li. Pou jantiyès li, jan l pale a moun, li konn pale a moun. Lòt moun yo ka joure moun, tout pati MK m konn ap gade yo, lè moman y ap joure moun, ap joure, se fanatik ki fè atis. Si w pa gen, si w pa gen fanatik ou pa atis. Menm isit nan peyi etranje, menm lyon ou wè k te anfas Fedna, tout tande ap di koup isit, koup laba, m abòne a tout moun, m pa fanatik. M pa Fedna menm, m pa kiyès, m pa fanatik. M abòne ak tout moun map swiv tout moun. Marim vin renmen Fedna tou pou jantiyès li. Pou jantiyès li, jan l pale a moun, li konn pale a moun. Lòt moun yo ka joure moun, tout pati MK m konn ap gade yo, lè moman y ap joure moun, ap joure, se fanatik ki fè atis. Si w pa gen, si w pa gen fanatik ou pa atis. Menm isit nan peyi etranje yo ap viv. Anmwe yo chaje fanatik. Se paske yo bay fanatik yo love. Moun yo ap joure fanatik. Ki fè m pa gade moun, m toujou, m gade, m ba tout ayisyen. Men gen moman y ap joure moun, gen moun m pa dezabòne avè yo men m pa gade yo ankò. Se sèl Fedna m gade. Avèk promo, promo lakay konsa oubyen M pa sonje non moun sa yo. Promo Lakay epi Fedna avèk James Lee. Moun sa yo m gade yo. Aprè sa m pa gade lòt moun yo paske y ap byen fanatik. M pa dezabòne men m pa gade yo. Silvouplè, silans li a bon pou li. Revelasyon m fè pou Fedna toujou ret silans. Silans pa joure, jan n kòmanse a pou l fini n konsa ke Letènèl ap. E pa la non Fedna ap rete. L gen pou l pou li. Li p ap rete Joel la. Fedna gen pou l gran fanm. Jenny Queen m renmen l yon bèl tifi m renmen l. M pou m kòmanse gade yo depi nan sòsyè de fwaye. Menm lè yo pat konsa, gen ki vin ranje kò yo, this that ke Bondye pa dakò sa, m pa gen pwoblèm avè yo. Men Jenny Queen a too strong. Tout tande w tande ap di wi, tounen back, tout tan yo pa monte pou yo mande Bondye padon e fò yo jene pou yo mande Bondye padon paske yo antò epi yo fè gwo sèman sou tèt. Yo antò, yo antò. Afè Jenny Queen ap di sil te antò l pa tap la, li fè sèman se sèman l fè ak kloure l. Mwen menm son moun lèm fè revelasyon se li. Mari m pè m, depi m fè yon revelasyon m di tèl bagay tèl bagay li pase. M mèt te fè revelasyon m wè manman m mouri, li mouri vre. Li vin mouri menm lè l pat malad. M fè rèv yo, yo rive. E mwen m di w Bondye montre m, li di pou Jenny Queen a tout strong monte. Fò yo jene, fò yo mande l padon e fò yo moute menm jan yo te moute entènèt yo te di sa yo te di a fòk yo monte pou yo mande padon. Tout tan yo pa mande Fedna padon, pa gon pa y ap tèt yo. Pou la premyè fwa m rele, men mari m kote m nan, pou mande padon, anyen. E ni medya k ap sipòte yo. Fòk nou fè analiz de sa k te di aprè sa k vin ap fèt kounye a. Si yon moun di li pa li pa a nèg la, li pa ta moun lan, e moun yo te byen, yo te zanmi. Bondye montre m moun yo te zanmi. Afè Jenny Queen ap di l pat zanmi Fedna, bullshit. Li te zanmi l. E l okouran Fedna te fè pitit pou Strong. Strong son kwe de ji. Epi Strong kap di Fedna gate maryaj li, manti. Madanm Strong te gentan nan divòs a Strong. Strong tap travay, yo jwenn viza yo vini madanm nan te gentan gen viza li wè tounen Ayiti a pap bon te gentan gen moun li, m pa rekonèt yo non, tout sa map di m di m son madan marye, m pa tap janm renmen e Fedna li menm jèn fanm byen anfòm sa l pa tap janm al pou yon mesye marye konsa, Strong pran kè tifi an. Ou wè lè w renmen yon moun, li vin fè w pa renmen l, ou rayi l pou l ta mouri, si se pa Bondye. Strong pran kè tifi an. On moun pap chita pran 2 kout kouto, youn katran, youn twazan, 2 kout kouto swivi, non monchè. Ou pran kè timoun nan, epi w lage l konsa avèk timoun yo. Strong, strong pa mande padon. Strong fèk kòmanse trennen. Kit li isit, l ap fè lajan, lajan ap pase. M pa di on moun tankou bouch mwen e bouch madichon non, men se revelasyon m fè sou yo. Rèv m fè sou yo. Li mèt t ap fè sa l ap fè a, Strong pa gen on pa l ap fè si l pa mande padon. Mande manman pitit li padon. E fò Jenny Queen mande padon pou yo leve. Se yo menm ki echwe tèt yo. Jenny Queen echwe tèt li, li fin fè sa l fè a, li fè sèman sou vi pa l. Ou fè sèman sou tèt ou epi w antò. Si w antò fè sèman sou tèt ou, se ou k ap pase. Fedna mèt mete kè kal, kè kal, travay pou l still travay. Fedna ap rive lwen, ni Strong ni Jenny Queen pou yo pase, fòk yo moute rezo a mande padon epi fòk yo jene. Bondye montre m fòk yo jene. Pou yo mande padon epi pou yo jene pou tèt yo, pou yon bagay. Paske ou fè yon bagay, epi ou monte ou gade ou detwi tèt ou fè sèman pou pa janm anyen epi w antò. Poukisa w fè l? Poukisa w fè l? Ou konnen w antò paske m wè l pa gen laj vre. M ka fè l. Li pa gen laj, li pa gen matirite, li fè l. Epi w pran nèg la, men poukisa? Si l te avè l, li te pou kite sa pito. Te pou kite sa. Si l te avè l, sa vin bay la, aprè sèman l te sipoze kite. Bon, ou pran moun nan. pèp epi ou modi tèt ou, ou beni Fedna, e pou e Jenny Queen ki beni Fedna, ou beni moun nan, ou modi tèt ou epi kounya pou nou tout, ou pil, tout lòt moun nan sinema la koz Fedna ap mennen yo mete ansanm, Bondye montrem yo mete ansanm pou yo wè si Fedna ka tonbe epi Bondye ap montel pi wo. On sèl bagay, li toujou di w si li koupab se pou Bondye jije l, kondane l. E paske l pa koupab. Se son moun pa ka wè, li pa koupab. Sa k koupab yo ap tonbe. Yo mèt t ap fè sa pou yo fè. Pou yo jete l, yo p ap ka jete l. Y ap toujou di l se lougawou, li dis li dat men Bondye a Fedna. A Fedna, pou la premyè fwa m rele, m pa yon moun ki vle janm patisipe nan yon seri de bagay, m toujou ap swiv, paske moun yo k distrè m nan peyi a, m nan travay mwen m ap travay, se yo menm m toujou ap gade. Si m nan travay ap travay a blan, m p ap ka rete nan telefòn, m ap travay ak tèt mwen, se yo menm m toujou gade. M nan travay, m pale w travay sa yo, m soti nan ofis mwen, m ap sòti. M gon machin m fèk achte. Machin nan apèn gen 3 mwa nan men m. M al fè aksidan, m al frape machin nan mi, m frape l nan gade movie ayisyen. A m ap gade, m ap chèche kote ou Jenny Queen a tout strong tande. Si yo pa mande Bondye padon. Yap yo toujou ap fè kominezon, fè bagay pou yo vide Fedna atè, se yo menm kap antre nan tou. Nasyon, m ta renmen yo tande sa. M renmen Jenny Queen. M renmen Strong. M te renmen gade w anpil, anpil. Bon aktè Strong m renmen gade l anpil. Son raketè. Sitou, mwen a mari m toujou ap di nan sòsyè de fwaye kote l tap bay papa Fedna langay epi bèg la di w gen bèl diskou. Men atansyon, li rale zam ka fize. M di Strong gen pawòl nan bouch li, li pran kè tifi a epi w pase l konsa. Toutan Strong pa mande padon, tout sa w tande ap di w la la bullshit. Sorry wi m pa ta dwe so o bagay m betiz m di nan fi. Si l pa mande padon, lave men fi a atè Strong a fè ak tout moun parèy li yo m pa ka sonje non sa y ap di yo. Jenny Queen tou fò l met ajenou, fò l priye, fò l mande. Humm bagay yo anpil wi. Gen moun ki wè. M pa pral rete analize. Humm. Koze yo anpil. Ou menm k ap gade videyo sa, fè yon kòmantè. Di kisa w panse. Kisa k vin nan tèt ou lè w ap tande jan de dosye sa yo, lè w ap tande jan de koze sa yo. Paske, François Fednaelle nou ka reyalize se yon jèn ki resevwa yon pakèt atak. Se yon jèn kòmsi ki pran yon pakèt kou sou entènèt la. Nan men zanmi, nan men pwòch, ou konprann moun ki te konn ap vire avè l, ki te konn ap fonksyone ansanm avèk li. Papa pitit li ba l gwo kou. Hum! Jenny Queen se yonn nan moun, jounen jodi a, li te ka ansanm avèk François Fednaelle, tout kote yo ye yo ansanm, yo te ka kontinye ap jwe pwojè ansanm, men nou konnen sa k te pase a, m pa bezwen retounen sou li. E Ricardo Nelson te ansanm avèk tou lè 2 medam yo, e Ricardo Nelson, daprè listwa, se yonn nan moun depi l on kote kòmsi ki gen fi, hey! Devan l p ap rete nan pantalon l, ok. Antouka, nou konnen koze yo anpil, si n ta chwazi pale la, videyo sa li t ap 2 zèdtan, 3 zèdtan, nou pa t ap janm fini, nou pa t ap janm fin pale. Byen rapid, e ban m atake dosye Blondedy Ferdinand la ki ta pral monte sou Facebook, e monte l monte sou Facebook, li ta pral fè yon pòs pou l di, Mwen pa gen san pou moun ki toujou ap jwe wòl viktim nan yon pwoblèm ke yo kreye. Ou vle di m ou gen tout pwoblèm sa epi w inosan. Humm! Pòs sa li vle di yon pakèt bagay. Pa vin di m ke pòs sa pa gen pwen ki tire ladan l. Pa vin di m ke pòs sa Blondy fè l, menm jan l ap pale de inosans nan pòs sa, pa vin di m Blondy Ferdinand inosan nan sa ke l ekri a. E sa gen 2 jou, paske se te yè ke nou te wè Blondy Ferdinand avèk Jenny Queen yo te fè video ansanm. E moun sa yo nou wè jan ke yo t ap pale. Yo t ap di hey, se 2 Queen ok, pa gen lòt, se nou l ye. E Jenny Queen tou nan entèvyou ke l te gen avèk Pè Jojo sou Facebook, li te fè gwo deklarasyon pou l fè konnen ke se yon netèz oubyen natò ke l ye, jan ke nou ka di l la. Pou l fè konnen li nan bak Blondedy Ferdinand. Pou l fè konnen li ansanm avèk Blondedy Ferdinand. E depi lè François Fednaelle li menm, li te kwaze Florence lan, yo t ap eseye fè sa, di, Ey, Jenny Queen degaje w pran Blondy Ferdinand, paske Fednaelle deja pran Florence. Se konsa ke tout bagay yo te kòmanse pale. Se konsa ke yo te ye. E egzakteman, jounen jodi a, nou wè kòmsi se sa k ap fèt. Antouka, nou pral kontinye fè analiz yo, men Blondedy Ferdinand poze yon lòt aksyon, li fè lòt gwo deklarasyon la, ann ta di kouk touye koukou a, se kòmantè yo anba pòs li a l ta pral reponn. Alò li fè kòmsi li bay yon repons kòmsi jeneral pou tout kòmantè yo, e nan repons sa l ta pral bay la, li di, Gade, retire kò nou anba pòs mwen. M pa antre nan sa k pa gade m. Sa se paj mwen, m ap pale de sa k gade m sou li. Pwoblèm moun ak moun pa gade m, men si w wè l sanble yon moun, ou ka pale de li ak reskonsablite pa w. Men, mwen, m ap pale de viktim rizèz anba ti vant pa m yo. Èske nou tande? L ap pale de viktim rizèz anba ti vant pa l yo. E l chase moun wi kareman anba pòs li. Hey! Ann di yon moun ki bezwen sipò moun. Yon moun ki bezwen fanatik. Li te ka kòmsi, daprè ou menm ap ancheri yo, non. Li ba yo gwo frap! Èske nou wè kote m ye a la? Kesyon m ka poze tèt mwen, èske pandan ti rankont Blondedy Ferdinand ansanm avèk Jenny Queen nan, Jenny Queen gentan eksplike l kòmsi tout sa k te pase nan lavi l, tout dosye Ricardo Nelson, ou konprann, tout dosye Fednaelle, èske l gentan eksplike l tout bagay sa yo? Pòs Blondy fè a l pa inosan ladan l. Pòs sa gen yon pwen k tire, croyez-moi si vous voulez. Humm! Dosye anpil. Men Fednaelle, nou konnen. S on moun, repons pa l yo, yo dous, men yo pike tou. Yo dous, men yo pike tou. Fednaelle ta pral monte sou menm Facebook sa, paske se sou Facebook ke Blondedy Ferdinand li menm li te fè pòs pa l la, li te fè kòmantè pa l la. E Fednaelle ta pral di. Nou la bebe m yo. Si nou la, fè m tande nou, epi l lage ti boul dife. Toujou sonje, depi God la ba w pase 10 000 mèt kanpe agoch, 10 000 mèt adwat, w ap pase! Epi l mete lòt ti emoji 2 pla men, nan sans gen moun ki konn di mèsi Senyè, e nan sans kòmsi obeyisant. Ou konprann? Se konsa Fednaelle li menm li ta pral reponn, 10 000 mèt kanpe agoch, 10 000 mèt kanpe adwat, w ap pase kanmenm depi se plan Bondye. Kite yon kòmantè, di kisa w panse. M pa bezwen kontinye tou. Kisa m pral di anplis la? Fednaelle di tout bagay wi. Se la n ap.